Bon, nou wè ki moun, hein? Men li. Madam nan tèlman klere, li tèlman bèl. Anpil lanmou k sou kè w, hein? Wi. Hein, lanmou oubyen kisa l ye? M santi kè m ap bat fò. Sa vle di ke depi kè ap bat. Sa vle di gon moun ki tou prè. Ah, m te wè moun nan wi papa. Ou tripòt. Bon, m oblije tripòt lè w avèk Zuzu. Pa gen jwèt. Pa gen jwèt. Zuzu, e gen sipriz k ap vini. Moun yo toujou di ki lè y ap wè m nan yon fim avèk ou. Men èske yo p ap ban m kout baton? Bon, se mwen menm avè w nou fè youn. Nou tande? Di yo stay tuned. Stay tuned. Se Zuzu. Yes. Men m ap di nou sa mezanmi, Natacha gon frechè sou li. Bon m pa, si mesye a te ban m pèmisyon m t ap montre nou. Ou twouve sa? Oh, moun ki fè cheve w la mezanmi, madanm nan. Mèsi. Fò nou di sa, lè bon bagay ap fèt. Ou fè kè m sote. Oh non, non, non. Kè w ap poze avèk nou konn kiyès. Nono. Ah, tèt chaje. Antouka, bòn ane. Bòn ane. Sante, pwosperite, lonjevite, menajite, bagayote. Tout bon bagay yo. Tout bagay yo. E ou konnen Maswife ap soti 5 mas 2023. Oh, tout moun rete branche. Gen sipriz. Ou pa di yo Zuzu ap la? Ah. An chè e an zo. Bon, nou tande. Depi, wè, afè zo a nou pa ladan l. Ou renmen zo, Zuzu? Zo? Si m renmen zo. Vyann ou renmen, vyann ou renmen. Si m renmen zo, zo. Ou tande, papa. Natacha di, Natacha, alò, Zuzu di ke li renmen vyann. Li renmen vyann, wi, li renmen vyann. Men èske w dakò? Gade, si l manje zo, l ap koke nan gòj. Ou dakò l manje tout bagay? Wi, li ka manje tout bagay. Ebyen, pèmisyon, pèmisyon akòde. M renmen ni vyann, ni zo, ni mwèl. Nou menm gason, nou pa nan zo. E ti vyann nou vin manje. Manje vyann nou, mwen kite m souse zo. On lòt lè, bòn ane, Nat e Chachou. Bòn ane. Nou renmen w anpil. Bòn ane. Mwen menm tou, mèsi. Ce fut un réel plaisir. Mouah. Plaisir partagé.